Bonswa, bonswa tout moun men. Jodi a se jen 5, 2020. Sa vle di nou gentan mwatye nan ane a deja. So, si w la toujou, kowona pa tiye w, Bondye kenbe w la. So, m apresye sa. Ou vivan toujou. But, gen anpil bagay k ap pase nan peyi Amerika, avèk tout lòt kote, but nou pa t janm bliye Kodak Black. Update sou misye, man. Se te, misye, tout chaj yo te gen sou misye, sa yo te gentan met misye nan prizon de sa. Sa vle di, m pa konn ki maji yo fè. Bon, se pa maji. E Bondye k ap travay, nou tout konn sa. But, gade non, men sa k ap fèt la, man. Misye yo te gentan ba misye pou l fè 36 mwa nan prizon. Bon, misye, premye lawyer l te pran, mato misye, sa vle di la yo vòlè lajan misye, lawyer a vòlè madan lajan misye. Sa vle di, lawyer a mato misye. E ou gen kòb, lawyer ap vòlè l pou ou, yo pa nan kaka. Men sa k pase menm. Lawyer sa, misye manevre, manipile sistèm nan. Epi, lè li fin manipile sistèm nan, men li jwenn tou a nan case la, epi li antre nan tou a, li moute nèg yo men tou ki nan case yo a, sa vle di like, ou prizon met yon nèg nwa nan prizon, si li pa merite prizon, sa pa make sense. Sa vle di like, e konsa yo fè l isit, wè sa yo fè Jòj, yo tiye Jòj. Sa vle di, m konnen Jòj ki te konn montre moun Jòj, men kounye a yo fout moun tiye Jòj. Sa vle di, blan di nou konsa, nou pa ka fè l konn Jòj. But anyway, e pa kowona non, m ap kòf la, e blunt lan, man. Shit, man, guys, sa strong, but let's get back in topic. Welcome home, my G. When I, m di, welcome home. Paske m konnen Kodak Black gonna be home soon. Sa vle di like, m pa care kisa lòt moun ap di m. Kodak Black, welcome home soon, my darling. The plateau is ready for you. Hey, hey, tout moun nèt k ap di Kodak Black pa t ap soti nan gèt manman yo. M di tout nèg k ap di Kodak Black pa t ap la nan gèt manman yo. Sa m di w? Sa vle di tout nèg sa yo ki nan gèt manman nou, man. Kodak Black vle pa vle nou la. Sa vle di Florida, man. Plato a nan men w ye, hey. M pa ka ret tann pou vini back, my dog. Anyways, man, paske gen anpil fake rapè. M pa konn kisa y ap di a bouch yo, dog. Kodak, m bezwen real spit la, man. La m di w, zo pa wè, man. Let's take over the plateau, man. Anyway, man. N a wè pita, man. Moments. N a wè pita, man. Moment of silence. Se sa m ta di, but anglè a twò lou. Moment of silence for the Black Lives Matter support. But anyway, man. Welcome home, my dog. M ale, man. Rizzo, signing out. Rest in peace, George Floyd, man. Sa crazy, man. But anpil bagay pase nan lavi a. Shit. But, e lavi, man. Nou pa ka fè anyen, non, man. Ah ouais. Ale. Baby, when you look up in my eyes, you see no fear in it. That hoe know I'm serious. Bring up. Down bad, he feeling like ain't no one to run to. Jack with that, my nigga, we so like that nigga, my synonym. Ay, I'ma need 200 to rock the mic, and that's the minimum, yeah. I know every time you hit my line, it's for some money. I've been in the projects all my life, this shit ain't funny. Yeah, everybody shit it, baby, I know how you feeling. Who you think you fooling, homie? That ain't how you living. Let me eat that coochie, baby, you looking like a meal. Every time I step out, I be looking like a million. What it is, my dog? What it is, my.